Hey, sa k ap fèt? Nan videyo sa a, nou pral fè w tande gadyen Sitadèl la ki t ap bay plis eksplikasyon sou sa k pase a, ok? Se gadyen Sitadèl la ki t ap resevwa chak grenn moun ki t ap antre, e se li menm ki pral ba nou plis eksplikasyon de sa nou pral fè w tande. Men avan nou fè w tande, pou abòne a paj la, pa bliye fè sa e kite yon kòmantè. Pa bliye non pa m se Exil e paj la se Nyans TV. Ann tande gadyen an ki t ap pote plis eksplikasyon sou sa k pase Sitadèl la samdi a. Kisa ou panse ki koz moun sa yo mouri? Bon, sa se dezòd sanzave. M se gadyen Sitadèl la. Wi. Mwen menm, m la. Sèl mwen ki te la kòm prezan, kòm siveyan anndan. Ou tande? Kounye a m nan pòt devan. M ap tcheke moun nan fouye pou m tcheke moun k ap rantre avè ni kouto, ni boutèy. Paske lè w wè gen moun konsa w pa kite boutèy antre. Epi se pandan m la, m nan pòtal la, nan batri preswayèl la. Kounye a menm kote tou, y ap rele m pou anndan, sanzave ap fè dezòd anndan. Kounye a menm kote y ap fè dezòd, yon lòt moman tèt an m cho ankò, y ap rele m pou pòtal la. Malgre sa, moun yo ap ban m bourad, ap pouse m, pouse m. Elas, mwen sèl ki la. M pa gen zam. M pa gen yon sèl ti baton ki nan men m. Kisa ou panse menm ki koz moun sa yo mouri? Bon, sa se dezòd sanzave. Lè moman, lè moman fèt, se tout sanzave, tout koulè moun ki la. Te gen goumen anndan? Non, pa t gen dyèl. Men se aktivite sa, se depi kilè, a kilè l kòmanse? Bon, sa te kòmanse vè 2 zè apremidi. Wi. Eksplike nou enpe kòman l kòmanse e pou l debouche a deblozay sa. Bon, pou mwen menm, m pa t gen tan pou sa. Paske mwen menm, m la pou m ap voye kout dèy anndan. M ap kontwole anndan kòm deyò. Èske se premye fwa jan de pwogram sa yo fèt nan Sitadèl? Depi m fèt, men m gen 34 an, depi m la, premye fwa m wè aksyon sa. Èske lameri te bay otorizasyon pou pwogram nan fèt? Bon, pwogram nan, moun nan vini la, li di konsa se bad mèri, mèri ki voye, sa yo pa ka defè. Men yo enfòme ke lameri te pran yon move lajan rantre? Wi. Konbyen kòb konsa yo touche nan men yo? Yo fè chak tèt moun peye 150 goud.